Yo, Clarity. Sa gen? Manzè pa tou lò wi menn. La l ap vini? Yo, la manzè ap vini frè wè, degaje w frè, met pye w deyò menn. M pral byen papen manzè frè, wè la. Ban m kòmanse, wè la. Pa plake la. Pil tap nan moun la manzè, wè la. Kòmanse degaje w frè. Alè si w pa gen kòb dirije w pou al manje ti marinad deyò a se mwen yo. Fò m papen frè. Ou vrèman bèl wi. Mèsi. Waw, madanm mwen gèlè, m pap di sa m gen di, m pa vle kè w sote. Sa k pase, sa w ye? Anyen menm non. Ou manje? Wi, m fè sa ye. Ah, m poko fè sa non, men pandan w vin la, mwen tou pi. Vrèman? Wi. Dakò. Bon, w ap chita? E pa fon ti chita non, m ap chita nèt non. Pase m, sa w regle? Anyen serye non, e ou menm? Ah, kisa m fè? Panse avè w, ekri avè w, epi manje anpi anyen w poko. Se byen kanmenm. Wi, wi. Apre sa, tout bagay anfòm pou ou? Wi, tout bagay anfòm. Bon, m sitèlman anvi manje w la cheri, anfen. Ou pa santi ou pale plis ke w fè aksyon? Se vre? Wi. Chet, gad on babi. Y ap pale de bout basket, e sa k bon bout basket. E si la fout ba bout basket wa min, ou pa fout wè e de bouda elefan min. Yo, non papa. Sa k pran la? Wè sa, wè sa emisyon m ye, Jude. Misyon m. Poze w, e piti w ye monchè. Gade misye pè m pèdi fanm li. Poze w tande. Fout tou mawozo m ye. Mawozo. Fè timoun. M ale silvouplè. M ale. Salut bèl timoun. Salut. Ça va? Non pa m Clary ou menm. Ok bref, pa gen pwoblèm. E sa va fè e premye fwa m wè w nan zòn nan. Ou ka di m ki bò w abite silvouplè? Poukisa? Men m wè sa pa p yon pwoblèm si w ta di m ki bò w abite. Sa k di w li pa p yon pwoblèm? Ah ok bref. E premye fwa m wè w nan zòn nan. Ou vrèman nan sans mwen cheri. Bat tchat vre. Pandan w pale de sans la, ou gen bon sans ou? Kijan m pa gen bon sans mwen an cheri? Ban m ti blòdè. Antouka, lè w ap kanpe fanm, chwazi fanm pou kanpe sou wout ou, ok? Sa k fè sa? Gade m byen pou w wè si m sanble w. Ou pa t sipoze kanpe m sou wout mwen. Waw! Men sa pa yon pwoblèm cheri. Kòman l fè pa yon pwoblèm non? Yon bèl ti deksè tankou m. Ah ok, e fou fou k fè w kanpe m sou wout mwen la? Fou cheri. Ah ou pa wè m bezwen met sa nan tèt ou menm. Antouka pridan tande, ou wè pwochèn fwa lè w wè m ap pase pa oze w kanpe m sou wout mwen ok. E pa gen pwoblèm. Ou byen pase a manzè Jude. Si byen pase ou pa konnen m pat la non lè w tap pale a. Ah gade nou menm. Yo! M tap pran nimewo manzè wi. E telefòn li pa ki pa gen batri menm. Telefòn li pa bon. Telefòn li pa gen batri. Telefòn li kraze monchè. Kote kaka misye ap pale la? Yo ou mawozo anpil wi min. Mawozo. Gade m byen non. Bon si w te kite m ale m tante l nan baz la sa sa tap fè min? Baz ou wa wa. Yo brèf tande papa, m byen pase a manzè, m pral Li pa gentan ba w randevou? Hein? Li pa gentan ba w randevou tou? Shit non mwen se m ti dedan. Non men. Lanmèd tande papa. Sa k genyen? Dexter. Ah, m chita, m pale avè w. Dexter pa vle di fou non men. On bèl fanm konsa gade on bèl bouda w fè moun nou rate men. Yo, m pral pale sa pou ou papa. Gad travay. Yo, yo! Shit, mwen, manzè byen kouri avè m vre mesye. Oh! Shit, mwen m pa sanble l menm. Salut bèl timoun. Bonsoir. Waw, ou vrèman bèl. Merci. Kote w sot la? M sot nan twalèt. Oh shit! Pa ki moun siye bouda w? E pa nan men w.